Gadon Bondye, gad gwoson Bondye. Se ou k Bondye ki fè tout kalite mirak. Mwen etone devan pwisans ou. M adore e m selebre. Mwen gen yon konsèy pou chak zanmi m yo maten an. Mwen pral pale de yon grenn mo ke Dye ansenye m pandan m ap lapriyè. Se konsolasyon. Konsolasyon. Tout moun atravè lemond k ap chèche, k ap kouri monte, k ap kouri desann, yo bezwen yon bagay yo rele konsolasyon. Men kote n ap chèche konsolasyon an, li pa la. Gen yon sèl konsolasyon, se Sentespri a. Lè Jezi t ap prale, li di, M prale, men Bondye ap voye yon konsolatè pou nou, pou konsole nou. E se li menm tou k a anseye nou tout verite ki gen. Sa vle di devan konsolasyon sa a, pa gen verite k kache, devan konsolasyon sa a, pa gen anyen ki pa dekouvri devan l. Men nou menm lamanswa, nou fè lontan n ap goumen, n ap batay, nou di n ap chèche yon konsolasyon. N ap chèche kèlke soulajman. Men nan tout sa n ap chèche yo, pa janm gen yon vrè konsolasyon vre, pa janm gen yon vrè soulajman vre. Nou chèche soulajman nan manje, anyen pa mache. Nou chèche soulajman nan lajan, anyen pa mache. Nou chèche soulajman nan mete rad, anyen pa mache. Nou chèche soulajman nan travay di, anyen pa mache. Malgre tout sa n chèche yo, soufrans nan kò nou pi rèd. Men m vin di w maten an, yon sèl soulajman k gen, yon sèl konsolasyon ki gen, se nan Jezi. Paske tout nèg ki te la avan nou yo, David t ap chèche soulajman l tou wi. David t ap chèche konsolasyon l tou. Salomon t ap chèche konsolasyon l. Moyiz t ap chèche konsolasyon l. Tout nèg lontan yo, nan tout katòzyèm jenerasyon avan Jezi yo, tout nèg sa yo t ap chèche soulajman yo. Tout nèg sa yo t ap chèche konsolasyon yo. Le pli pwofon, lè yo dekante non tout nèg lontan yo, yo pale de vennsizyèm jenerasyon. Men nou menm nou pa gen pwoblèm ak gwo etidyan yo, toutotan y ap chèche, y ap miltipliye konesans yo. Men m vin di w, ou mèt kite peyi, ou vwayaje atravè lemond antye, ou p ap ka jwenn ak konsolasyon sa si w pa jwenn ak Jezi. Ou mèt pase kote w vle, ou mèt moute avyon, ou desann avyon, ou kite peyi, ou janbe lòt peyi, ou janbe lanmè, Kèlkeswa kote w ye a, si se pa Jezi de Nazarèt, si se pa Sentespri a w rekonèt kòm konsolasyon w nan mond fizik sa a ou nan mond espirityèl la, w ap toujou ap soufri. Se sa m pase la pou m di w maten an. Ou tèlman bat kò w, anyen pa janm mache. Gen moun yo tèlman bat kò yo dèyè konsolasyon sa a, yo mouri nan dlo, yo mouri nan bra, yo mouri nan raje, y ap chèche lapè pou nanm. Y ap chèche lapè pou vant, y ap chache lapè pou kò, lapè pou tèt. Yon sèl moun ki ka bay lapè, se lapè de Jezi dira jamais, plein de sa bonté, de son amour. Yes! Se nan Jezi nou jwenn sa. E m vin di w maten an, tout moun ki konnen ou ka jwenn yon repo sou tè sa a n ap viv la, tout moun ki konnen sou latè gon repo, Ou fèk kòmanse kare anba tray, ou fèk kòmanse kare anba difikilte, men tout moun zye w louvri, mwen vin di w maten an, pa gen meyè konsolasyon, se Lesentespri Bondye epi Jezi, kenbe fèm, pa lage, meyè konsolasyon an se sa, ou mèt gen lajan pase tout moun ki egziste sou latè, ou pa gen konsolasyon sa a, ou pa genyen l, men se moun ki resevwa Jezi! Se ou menm ki jwenn ak vrè konsolasyon an. Ke Bondye beni nou, ke Bondye pwoteje nou, tout moun ki kapab tande m sou rezo a, gras Bondye akonpanye yo. Sonje, tèm lan se konsolasyon. Konsolasyon! Ou marye, ou pran madanm, ou fè pakèt pitit, se pou konsole. Anyen pa mache. Ou gen gwo kay vre, ou gen gwo machin vre, anyen pa konsole. Men nou vin di w meyè konsolasyon se Jezi de Nazarèt. Ke Bondye beni nou. Amèn.